Gad nan bwa m Johnny we. Anmi nan di l ap mare gad o. Gad nan bwa m Johnny we, Masagwe mesye. Mesye gad nan bwa m Johnny we. O gad nan bwa m Johnny we. Anmi nan di l ap mare gad o. O gad nan bwa m Johnny we, Masagwe. W abitye a vokal la, w abitye a vizaj la. Yo pa renmen m non. Mèt Kalfou, janbe malè tout tan, tout tan. E emisyon pa w la l ap kontinye. Kounye a nou fè egzèsis emisyon an sou tablo. E l ap kontinye, m ap di w kontinye, kontinye fè kè Mèt Kalfou kontan. Ebyen pou emisyon sa li menm pou l kapab rete an vi, li pa lòt bagay, se fè fanmi w, fè zanmi w abòne avèk chanèl YouTube Mèt Kafou Janbe Malè pou nou kapab grandi e fanmi sa ki se fanmi Mèt Kafou a sou chanèl YouTube la, sou Facebook, sou TikTok. La nou pral wè yon diferans ki genyen antre gad e arèt. M ap pran pou ou. Nou pral fè yon diferans ki genyen antre gad e arèt. Diferans ki genyen antre gad e arèt. Ann al gade avan kisa ki gad la e kisa ki arèt la. Ann ale nan gad yo. Gen sa ki rele, tande m byen wi, tande m byen. Gen sa ki rele gad lwa. Gen sa ki rele gad lwa. Gen sa ki rele gad pwoteksyon. Gad pwoteksyon. Ok? Gen sa ki rele gad pwoteksyon. Gen sa ki rele gad travay. Gen sa ki rele gad travay. Gen sa ki rele gad abitasyon. Abitasyon. Ok? Gen sa ki rele gad familyal. Gad familyal. Fa-mi-lyal. Gen sa ki rele gad familyal. Nou sèlman wè yon gran pati nan gad la. Tande m byen, nou wè gad lwa, gen sa ki rele gad lwa, genyen gad pwoteksyon, genyen gad travay, genyen gad abitasyon, genyen gad familyal. Lè w wè gad, ou konn tande sa, lè w wè gad, oubyen yo konn di w bòdigad, sètadi se yon moun k ap veye yon siperyè. Men lè w pale de gad, anndan pratik vodou ayisyen an, ou wè gen plizyè tip de gad. Gad lwa a, kisa gad lwa a ye? Gad lwa li menm li se yon dimansyon. Gad lwa li se yon dimansyon. Sètadi nou konn tande gen de lwa k vini, sa yo se lwa gad yo ye. Tankou pa egzanp, lè w pran yon lenglesou, lè w pran yon lenglesou dòma, yon lenglesou ti djab, oke, li se gad lwa. Lè w pran yon lenglesou basen 100, li se gad lwa, oke. Lè w pran tankou ou pran marinèt, li se yon gad lwa ankò. Sètadi m ba nou de egzanp ki genyen nan kesyon de gad lwa. Ok, nan kesyon de gad lwa. Lè n ale nan sa ki rele gad pwoteksyon. Gad pwoteksyon an, se li menm ki rele koupe gad la. Koupe gad la, se lè w al lakay yon ougan oubyen yon manbo, yon konesè, ebyen w al mete yon gad sou ou, sa li menm li rele koupe gad. Sa ki rele gad travay la, gad travay la li menm, se lè yon moun nan, pa egzanp, ou se yon reklame, ou se yon reklame oubyen ou se yon chwazi, ok, ou se yon reklame oubyen ou se yon chwazi, kounye a la, ou sou regleman anminan, ou sou regleman anminan, anminan, oubyen ou gen dwa sou regleman, ann ale la pito, ou gen dwa sou regleman anminan, anminan, se pa sa, ou sou regleman anminan oubyen ou sou regleman makaya. Makaya. Lè m di regleman anminan, sètadi m sou regleman anminan gad oubyen m sou regleman makaya gad. Kounye a, lè m sou regleman anminan gad, regleman anminan gad la, se li menm ki mache avèk regleman Ginen an. Regleman anminan gad la, se li menm ki mache avèk regleman Ginen an. Nan regleman Ginen an, ou jwenn sa ki rele oungan an, ou jwenn sa ki rele oungan, ou jwenn sa ki rele manbo. Ou jwenn oungan manbo. Oke? Nan regleman Ginen an, nan regleman Ginen an, ki chita sou direksyon de anminan gad la, oke? Ou jwenn oungan, ou jwenn manbo. Nan regleman gad makaya a, nan regleman gad makaya a, ou jwenn bòkò. Ou jwenn bòkò. Ou jwenn bòkò. Oke? Ou jwenn bòkò. E sa k fè nan makaya a, gen sa ki rele makaya poudre. Gen sa ki rele makaya poudre. Oke? Gen sa ki rele makaya kri. Oke? Gen sa ki rele makaya kri. Gen sa ki rele makaya poudre. Gen sa ki rele makaya kri. Gen sa ki rele makaya nanm. Makaya nanm. Sètadi, m ba nou 3 pati nan makaya a. Gen sa ki rele makaya poudre, gen sa ki rele makaya kri e makaya nanm. Oke? Lè m sou regleman anminan gad ki se regleman Ginen an, m gen dwa sou regleman anminan gad ki se regleman Ginen an, kounye a la a, m bezwen yon regleman. M al lakay yon ougan, m al lakay yon manbo, men ougan manbo sa a, pou m al lakay li, pou m al fè sa m gen pou m fè a, tande m byen wi. Ougan manbo sa a m pral lakay li a, Mwen se sou regleman Anmi nan gad. Sètadi m sou regleman Ginen. Kounye a m pral dèyè yon gad travay. Lè m pral dèyè yon gad travay, paske Ginen li menm li pa melanje, pou Ginen an pa melanje, pou Ginen an pa pati kite lakou a, fò m pran gad travay sa a sou regleman Anmi nan gad, paske m sou regleman Anmi nan gad. Èske nou la? Sètadi, mèt Kafou sou regleman Anmi nan gad, kounye a ou menm ou sou regleman Anmi nan gad, sètadi nou sou menm regleman ki se regleman Ginen an. Kounye a ou ka deplase, ou vin dèyè yon regleman travay lakay mèt Kalfou Janbe Malè. Lè sa Ginen pa melanje, paske ni ou menm ni mèt Kafou nou sou regleman Anmi nan gad. Dèske nou sou regleman Anmi nan gad, nou sou regleman Ginen. Kounye a se lè w sou regleman Anmi nan gad ki se regleman Ginen an, kounye a lè w al lakay yon bòkò, kounye a ou vin avèk yon regleman makaya, makaya gad, se lè sa a Ginen ap deplase kite lakou a, paske Ginen pa melanje. Regleman gad la, ok, regleman travay gad la, ebyen ougan manbo yo oubyen kwayan yo oubyen chwazi yo konn renmen pran regleman sa a, pa egzanp yo gen dwa wè anndan yon fò a sa p ap mache trè byen, oubyen y al dèyè yon ede. Y al dèyè yon ede. Ebyen lè y al dèyè ede sa a, kounye a fòk ou pran l sou menm regleman lakou a. Sètadi lakou a sou regleman anmi nan gad, e sa fè lè w se ougan ou se manbo oubyen w se yon chwazi ou se yon reklame, fòk ou konnen sou ki rit ke w ap moute wonfò a. Sou ki rit lakou a w ap moute l. Èske m ap moute lakou a sou regleman anmi nan gad oubyen èske m ap moute lakou a sou regleman makaya gad? Pase vodou a li divize an 2 gran pati. M toujou di nou sa. Yon pati ki se anmi nan gad ki fè regleman ginen an, yon pati ki se makaya gad ki fè regleman makaya. Kounye a, lè w al dèyè ede sa a ki se travay la, w al dèyè yon gad travay. Pa egzanp, m ba li pou yon oungan. M ba li pou yon manbo, pou yon chwazi, pou yon reklame. Se menm jan tou, nèg la gen dwa se yon potè ke l ye, li vin lakay yon konesè, li vin dèyè yon gad travay. Sètadi, lè l pote 5 a 6 sak diri oubyen siman, li p ap santi sa, paske li gen yon ede. Li gen yon ede. Li ta chache ede a, ki se gad travay la. Ann ale nan sa ki rele gad bitasyon. Gad bitasyon an se yon eritaj. De jenerasyon an jenerasyon. Tande m wi, gad bitasyon an, li se yon eritaj de jenerasyon an jenerasyon. Gad bitasyon an, li se yon eritaj de jenerasyon an jenerasyon. Kounye a nou pral wè sa ki rele gad familyal la. Gad familyal la, sètadi ou gen madanm ou, ou gen pitit ou, oke, ou gen madanm ou gen pitit ou, ou se gason, w ap viv andeyò peyi a, oubyen ou se manman an, w ap viv andeyò peyi a, ou bezwen met, ou fè yon gad familyal sou ou. Gad familyal sa a, kòman l egzèse? Kenenpòt kote timoun nan ye, li gon pwoblèm w ap konnen. M ap reprann pou nou. Lè w se papa, ou se manman, ou wè w fèt nan yon fanmi pèsekisyon. Yo toujou ap pèsekite pitit yo. Lè yo toujou ap pèsekite pitit ou, kisa w fè? W al pran yon gad familyal. Gad familyal sa a, l ap gade fanmi an. Nou la? Anpil chalè, nou konn sa. Nan plenn nan la a, anpil chalè. Ok, gad familyal sa a, gad familyal sa a li menm l ap gade fanmi an. Kenenpòt kote papa a ye, se papa ki te pran regleman gad familyal la, kenenpòt kote papa a ye, depi yon timoun gon pwoblèm, pitit li gen pwoblèm, l ap santi sa. L ap konnen. Ni manman an tou l ap konnen. Sa rele gad familyal. Sa rele gad familyal. Li pa gad abitasyon non. Gad abitasyon de jenerasyon an jenerasyon. Paske manman an oubyen papa a ki pran gad familyal la, depi manman an oubyen papa a mouri, enben gad la ale. Paske regleman an, se sou papa a, ok, se sou papa a oubyen manman an ke l te ye. Depi papa a mouri oubyen manman an mouri, enben pa gen regleman ankò. Sa rele gad familyal. Ou gen dwa wè fanmi an pèsekite, w al dèyè yon gad familyal. Kounye a menm si w deyò, w ap viv andeyò peyi a, kenenpòt sa k pase, kenenpòt bagay ke timoun yo gen ki mal, ou gen kontwòl pitit ou. Ok? Ou gen kontwòl pitit ou. Sa rele gad familyal. Kounye a nou pral antre anndan nannan koze a, ki se gad pwoteksyon an. Ki se gad pwoteksyon. Ki se gad pwoteksyon. Ann al gade gad pwoteksyon ki se koupe gad la. Ebyen, diferans ki genyen antre yon arèt e gad, sètadi lè w pale de gad la, lè w pale de gad la, m ap di nou sa jodi a, yo pa mete gad sou moun. On bon prensip, nan bon prensip, ougan manbo pa ta sipoze mete gad sou moun. E m pral fè egzèsis la ansanm avèk nou pou nou kapab konprann pou ki rezon Mèt Kafou di yon ougan oubyen yon manbo oubyen yon konesè pa gen dwa mete gad pwoteksyon sou moun. Ok? E sa k fè, mesye dam yo poko ka fè diferans antre arèt la, antre arèt e gad. Antre arèt e gad. Yo fè regleman arèt la menm jan avèk regleman gad la. Yo fè regleman gad la menm jan avèk regleman arèt la. Men yo pa menm. Enben, lè w pale de gad pwoteksyon. Gad pwote, sa sa, pwoteksyon. Gad pwoteksyon sa a, pa okipe kenn moun ki di ke gad yon gad abitasyon, li la pou de jenerasyon an jenerasyon. Tout fanmi an gad la pwoteje. Men lè w gen yon gad pa w pèsonèl, se lè sa w manbre. M pral ban nou egzanp. Ou se, ou nan pnh. Pa vre? Ou nan pnh, jodi a yo ka ba w yon fizi, demen yo ba w lòt fizi. Men 9 milimèt la, eskiz mwa, ebyen, e, 9, e, kòman, bon, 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 m konnen m pa konn tèm yo, n ap konprann tèm yo. 9 milimèt la, m konnen se 4, swa, sa k rele, ba, bon, nou konn, n ap konn tèm yo. Ebyen, zam polisye a mete bò kòt li a ki yo rele 9 milimèt la, nan tèm pa ba li nan tèm pwofesyonèl, zam lan ki nan, ki yo rele 9 milimèt la ki bò kot polisye a, sa se zam pèsonèl li. Menm si lè l al nan komisarya a, yo voye l ale fè yon travay yon tèl kote, li, yo ba l, yo ba l yon fizi, li gen yon fizi nan men l. Jodi a fizi sa gen dwa nan men li, demen yo ba l yon lòt fizi. Men 9 milimèt la toujou bò kote l, sa se zam pa l pèsonèl. Ebyen, gad abitasyon an li menm, jan m te ka di nou an, gad abitasyon an, li se yon gad de jenerasyon an jenerasyon. Ok? Li se yon gad de jenerasyon an jenerasyon. Toutotan ou se ougan, ou se manbo, oubyen ou se yon chwazi, ou se yon reklame, ou se yon vodouyizan, ou pa wè sa ki rele koupe gad. Ou poko gen regleman. Sa klè. Ou poko gen regleman. Paske koupe gad sa, li pral kòm yon gad ki pou pwoteje w kont tout frapman ke y ap voye sou ou. Men pou ki rezon li pa posib pou ougan manbo yo oubyen pou konesè yo mete gad sou moun? Lè w mete gad sou moun nan, ou pral wè egzèsis la. An nou pran sa kòm mèt Kafou li menm li pa li pa atis, n ap pran sa kòm yon moun. An nou pran sa kòm yon moun. Ok, sa se kou moun nan, sa se vant li, ok, sa se de pye yo. Ok. Lè w di w pral mete yon gad pwoteksyon sou ou, ougan manbo a oubyen konesè a, li mete gad la. Mezanmi, anpil chalè. Ay. Se sik sa wi. Mezanmi, kòman moun lavil yo fè dòmi la avèm? Vantilatè a pa bon pou mwen. Chalè. Ok, n ap prale. La a se pèsonaj la, pa vre? Konesè a oubyen ougan manbo a k ap mete, ki di l ap al met gad sou li, sou ou a, oubyen menm ou menm ou di ougan mete gad sou mwen, men kòman, men aksyon an. Lè yon ougan manbo oubyen yon konesè mete yon gad sou ou, li vin fòm tankou yon parabal. An nou pran sa tankou yon fòm de parabal. Ok. Lè w gen parabal la sou ou, tande m byen sa m ap di a, Mèt Kafou k ap pale. Lè w gen parabal la sou ou, lè yo fè, lè yo tire, lè yo tire w, li frape sou parabal la. Menm si l pa pèse l, ou pa pran katouch la, èske ou pa santi frapman an? Ou santi frapman an. Lè sa a ou gen dwa pèdi ekilib, ou gen dwa tonbe menm, menm si w pa mouri, ou gen dwa tonbe menm. Ebyen, lè ougan manbo a mete gad la sou ou, se menm efè a. Lè w pran yon frapman bò kote malfektè malveyan an, ebyen lè l frape w, se sa k fè gen de moun ki konn gen gad, epi yo frape l, lè w gade w wè l gen dwa fè yon semèn, li santi l pa byen, li fè 2 semèn, li santi l pa byen. Pou ki rezon? Ougan manbo a mete gad sou li. Mwen menm Mèt Kafou m pa mete gad sou moun. Men kòman m plase gad? Gad la sipoze plase kòmsa. E sa k fè ou sipoze ame gad la de 4 pwent. Ou plase gad la la, ou pase, ou plase gad la la, ou plase gad la la, ou plase l la. Èske nou wè? M pa konn si nou wè. Wè, ou plase gad la la, ou plase l la, ou plase l la, ou plase l la. Kounye a gad la pa sou moun nan. Kounye a lè yo fè yon frapman sou moun nan, la, sou bò goch la, yo fè yon frapman sou bò dwat la, blo, Gad la frape, moun nan pap rive, li pap menm santi l. Yo fon frapman la ankò, moun nan pap santi l. Yo fon frapman la ankò, moun nan pap santi l. Yo fon frapman la ankò, moun nan pap santi l. E sa k fè yo, ou pa sipoze mete gad sou moun. Moun nan gen dwa di ke gad la pa bon. Non, ou pa mete gad sou moun. Se arèt yo mete sou moun. Yo mete arèt sou moun, yo mete gad la nan yon distans. Paske chak frapman moun nan pran, l ap rive sou gad la, p ap rive sou moun nan. Se sa k fè lè w gen gad sou ou, yo ba w kou frapman, ou konn wè ou fè yon semèn, 2 semèn ou malad kanmenm. Paske w ap santi w bite. Pou ki rezon? Se paske ougan manbo a oubyen konesè a mete gad la sou ou. Se sa k fè mwen menm, Mèt Kafou, m pa mete gad sou moun. mame gad la de 4 kote, epi lè sa manbre li, e sa k fè l di, Anmina o, fò manbre gad la, e a e, m rele Anmina o, m a manbre gad la o. Kounye a, lè w chante chante sa, epi w ap manbre gad la. Anminan sa o, anminan la e, m rele ya e. M di anminan o, fò m manbre gad sa e. Kounye a selon de jan w ap bay gad la, pa egzanp, gen gad ann ale, e se yon gad de pwoteksyon, selon de tip de moun, selon de aktivite li, gen gad dife, ki soti nan dife, sa, gen gad dife, gen gad tè, oke, gen gad lè a, oke, e gen gad dlo. E sa fè m tande moun ap di, ogou, ogou, ogou se lwa gad, lwa gad, y ap di depi moun nan pran yon lwa gad, yo voye sou eleman. Non! Eleman, nan eleman dife a, ou ka fè gad. Nan eleman tè a, ou ka fè gad. Nan eleman lè a, ou ka fè gad. Nan eleman dlo a, ou ka fè gad. Pa egzanp, moun nan se yon pechè li ye. L ap peche tout jounen. Se yon regleman, se yon gad de pwoteksyon sou dlo ou ba li, wi. Ou ba li sou regleman agwe. Agwe tawoyo, agwe tawoyo. M di kote granmoun pale a timoun pa pale la. M di agwe, m di zile a se mwen. Sou lanmè mwen la ankò o agwe. Kote granmoun pale, timoun pa pale la. Agwe tawoyo. Ebyen nan regleman gad pwoteksyon an, gen sa ki rele gad pwoteksyon jeneral. Jeneral. Gen sa ki rele gad pwoteksyon jeneral. Lè sa a konesè a, ougan manbo a, li manbre gad la avèk nanm. Li manbre l avèk nanm. Wè, li mete 4 nanm. Lè l mete 4 nanm lan, li manbre l avèk nanm. Lè sa a, lè w bon kout se nou menm. Lè w bon kout se nou menm, se nou menm lan p ap ka moute sou ou. Paske, poukisa se nou menm lan p ap ka moute, li p ap ka rive sou ou? Paske ougan manbo oubyen konesè sa a, li te manbre gad la avèk nanm. Sètadi, li te akonpanye gad la avèk se nou menm. Èske nou la? Sètadi, nan bon prensip, nan bon sans, ou pa sipoze mete gad sou moun. Ougan manbo yo pran nòt. Mèt Kafou k ap pale, oke? Nan bon prensip, ou pa sipoze mete gad sou moun. Ou pa sipoze mete gad sou moun. Oke? Ou ka fè yon gad plis yon arèt. Lè nou pale de arèt, men ni arèt, nou pale de arèt. Arèt la, ou kapab pote l nan yon mouchwa. Ou kapab pote arèt la nan yon mouchwa. Ou kapab pote l nan yon bag. Ou kapab pote l nan yon chèn. Lè sa a, ou gen sa ki rele arèt. Men arèt la, ou plis itilize l tou lè w ap fè tretman maladi. Pandan w ap trete maladi a, anpil chalè, moun yo. Pandan w ap trete maladi a, pandan w ap trete maladi a, epi toutotan w ap retire sa ki pa bon sou maladi a, epi w ap met arèt. Sepandan, depi w pral nan tretman, ou pral fè yon dezyèm tretman, oubyen yon dezyèm ranvwa, oubyen ou pral fiksyonnen maladi a, retire arèt la sou li. Sètadi, si arèt la te nan yon mouchwa, oubyen si l te nan yon bag, oubyen si l te nan yon chèn, ou retire l sou li, apre pou w ka fè sa w ap fè a. Menm arèt sa ka anpeche w ou trete maladi a. Mèt Kafou k ap pale. Mezanmi, yon gwo travay li ye. Gwo travay wi li ye. Ebyen, menm arèt sa a, li kapab anpeche w. Paske gen de gad, ou konnen gad la nan prensip disiplin gad la, mwen di nou sa ankò, li pa bon pou met gad sou moun. Kounye a ou pral met arèt la. Gen de bagay ki pa ka ale anndan vant moun nan, nan arèt la. E sa fè ou kapab itilize yon mouchwa, ou kapab itilize yon chèn, ou kapab itilize yon bag pou mete arèt la. Pa egzanp, lè ou pral mete nanm sou moun nan, w ap mete se nou menm. Enben, la a, ou kapab pote chay la, chay la kapab fèt nan yon mouchwa. E sa fè mouchwa yo, yo fèt konsa. Mouchwa fèt konsa, kèt m pa gen règ sou mwen la a, e pou m te ka fè l pi byen, li fèt an fòm kare. Mezanmi, sa pa yon kare non. Yo di yon kare genyen 4 kote ego. Se 1, 2, 3, 4. Oke? Yon kare gen 4 kote ego. E nan ang kare a, li mezire 90 degre. E sa k fè, lè w se vodouyizan, ou pa gen grad, yo pa grade w. Ou wè? Li mezire 90 degre. La nou nan grad. Gwo regleman wi m ap ba nou la. Li nan grad. E sa k fè, lè w ap chaje yon mouchwa, ou pa sipoze fèmen mouchwa a. Gon kote pou kite mouchwa a ouvri. E sa k fè, lè w se reklame ou se chwazi, depi w pa pran grad nan pratik la, sètadi w ap ou toujou sou regleman gran papa w avèk grann ou, ou p ap grade. Se poutèt rezon, lè w ap travay sou regleman gran papa w, regleman grann ou, ou vin fè sèvis gran papa w te rete pou fè a, kounye a ou menm fò w mete regleman pa w kòm chwazi, kòm reklame, ou menm pou w kapab grade. Paske ou p ap janm kanpe sou 90 degre a. Ebyen, moun ki t ap fè egzèsis la ansanm avèk nou, se Mèt Kafou Janbe Malè. N ap wè m yon lòt lè, yon lòt fwa pou yon lòt emisyon. Pa bliye, ann nou rasanble. Mèt Kafou Janbe Malè, sèvitè lakou manman lontan. Boum sa! Yo pa renmen m.